Ban m di w yon pawòl. Nan lavi, ou pa fòse travay sou sa w ta aprann. Si w pa ka fè kòb a sa w ta aprann nan, w al eseye sa w pa t aprann. Lè m vin wè nan sa m pa t aprann. Ou konprann? E pa tout moun ki te aprann achte revann, non. Si w te aprann avoka, ou te aprann enjenyè, ou pa jwenn djòb, ou pa p achte revann. Enben, kounye a, lè m wè e rap m ap rap, nan rap la m pa t jwenn anyen, e bèl respè misye konn freestyle, epi m wè rabòday, oo. Mwen, lè m pral vrèman antre m nan rabòday, e lè m ap pase nan tout lari, m ap tande m. Rap la, epòk sa radyo anti, Planèt Kreyòl, lè te gen rapwoche, lè w pote yon mizik bay nèg sa yo, lè yo woule l yon fwa pou ou, fò tout fanmi w gentan tande l, yo pa konn si w ap tande l yon dezyèm fwa. Kounye a, men lè m vin fè rabòday, a tout ti DJ kounye a, e mwen k vin koz gen anpil DJ tou. Ok. Akoz de rabòday mwen an, m pa t mikse l. Epòk Jeffrey Mix pran m l ale nan mòn, nan mòn Kwadepre avè m Kafou, te gen Squadi ki te gen yon stidyo, Squadi, ki te gen yon stidyo anlè a, yo fè m met yon pakèt akapela. Epi lè m ap gade Jeffrey Mix te nan Brega Anderson, ou sonje epòk 2011, 2012, akapela m ap kraze lari, m pa bezwen yon dola. Epòk pou m te pote l nan Planèt Kreyòl, nan Rapwoche. M sonje yon lè m al Rapwoche, m bay 700 dola a Ayisyen pou yo jwe yon mizik pou mwen. Lè m fin bay 700 dola sa a, tout moun konn ki animatè yo ki te nan Rapwoche lè sa. Lè m fin bay 700 dola sa, m tande m yon fwa. E m ap tande m nan, m ap rele tout zanmi m vin tande m, se yon sezisman, paske yo p ap woule w twa fwa. E depi lontan, e bagay yo konsa. Epi radyo Anti, sèl radyo Anti ki te bay tout moun libète pou l woule w aprè 12 janvye. Y ap woule moun, men lè w resi tande w, se te yon fèt. Se te yon fèt li te ye paske ou pa konn ki lè w ap tande w ankò. Men aprè lè m fè rabòday, m di, o! M pa ba w yon dola pou sa, m ap kraze yon peyi. Tout bak sirèt, tout bak machann, epòk peyi bon. Lè m ap sot Leyogàn pou m al Plato Santral, m ap tande tout Matisan depi m pase m wè bak, ou konnen bak kleren ap mennen, tout nèg met ti spikè, se yon vag lavi. Men yo pa t janm rekonèt mwen de vizaj. M ap tande m vin parèt fanatik tèt mwen ankò, paske pa gen moun ki konnen m. W ap kraze peyi a, okenn moun pa konn se ou menm k ap pale. A, nèg zòn mwen rayi m epòk 2011, 2012, m ap boule yon peyi. Menm mwen m tande m twòp, m vin.